Wi, alò, te gon koupi. Ah wi, wi, wi. Eh wi, alò, m gentan pick-up dokiman. Ok, dakò, dakò, dakò. Alò, se kòm gon reyinyon samdi a, m oblije gentan tounen. Konsa, dimanch, si Dye vle, dimanch n ap wè. Si Dye vle. Ebyen, ebyen, dakò. N a pale antre nou, senpleman. Ya. Ebyen, dakò, dimanch. Se ki bò ou ye? N ap wè Malik. Ah ben, bon, il suffit ke w ban m yon kout fil dimanch epi m ap ka deside. N a kapab rankontre. M ka vin Petyonvil tou. Ebyen, dakò. Gon komisyon m ap bay Petyonvil, yon lèt, m a pwofite wè, fòseman. Ebyen, dakò. Ok. Antouka, m byen, alò m byen kontan, mwen towo a entèlijan. Ah wi, ah wi. Antouka, m felisite ou, donk, m kòmanse, donk, li, donk, ekri yo. Felisite w pou avansman w, donk, sa fè m plezi. Donk, se kòmsi sa pa janm pèdi. Ah wi. Se kòmsi w pran kote m. Bon, exactement, bon, je suis dans ça quand même. Donk, plis entèlektyèl. Antouka, m byen felisite w, donk, mwen lapriyè pou sa, konsa, pou rankontre dimanch si Dye vle. Ebyen, dakò. Ok, dakò. Thank you. Bon, alò, bòn nwit. À vous aussi. Thank you. Thank you. Dakò.